Mwen men bagay m rayi mwen menm. Si yon nèg mande w sòti la, cheri, ann fè yon ti sòti la. Wi, tèt mwen pa penyen. M pa sesi. Zong mwen pa fèt. Enben, mezanmi, se yon manman salòp ou ye. Sa vle di, si pou nèg la sòti avè w, kòb penyen an, se nan men l pou l sòti, kòb zong nan, se nan men l kòb rad. E sa k fè yo pa p pa taye nou lè yo sòti avè nou? Paske lè moun nan gade, li wè l depanse kòb penyen, li depanse kòb zong, li depanse kòb rad, li rive kote a, li peye manje, li peye sesi, li met gaz nan machin, pou l wè w prale konsa, l ap met men sou ou, fò l taye w. Fò l taye w. Ou te gentan pa t penyen. Penyen an pa ta sipoze se sou kont gason an pou l ta ye. Zong nan pa ta sipoze se sou kont gason an pou l ta ye. Gen moun nan mezanmi menm kilòt nan bouda yo pa gen se nèg la ki pou achte l pou yo. Cheri m pa gen kilòt. Cheri m pa dis, cheri m pa dat. Ou ka achte yon perik ou penyen tèt ou. Nèg la ka fè l pou ou, li ka fè l on lè konsa. Men pa ka si nèg la pa ba w kòb pou w penyen pou tankou Benezwèl. Ou konprann? Gen nan yo ki tèlman, yo tèlman tankou gon konpòtman ki tankou ki ata gaz lakay yo. Si ke yo pa bay kòb penyen an la pitit, ou gen malè w al di, oh, sot penyen, voye yon ti videyo ban mwen. Y ap sote w, yo pa mete w atè. Ou pa bay kòb penyen, w ap vin mande m foto. Ou pa bay kòb penyen, w ap vin ban m videyo. Oh, ala mesye eklere, ou bay kòb penyen? Ou bay kòb penyen, ou vin mande m foto a. An nou sispann avèk sa, medam. Gen de ti bagay nou ka fè, ok, pou nou gen yon minimòm de respè nan men moun nan.